Amen. Chers amis bien-aimés, frères et sœurs dans le Seigneur, et ceux qui nous écoutent en ligne de prière, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Brothers and sisters, may the peace of the Lord be with you, and even those who are listening in on the prayer line and on the radio. Je vous prie de vous mettre debout, que nous ouvrons votre Bible. I pray that you please stand Et votre appareil, votre Bible et votre appareil. The Bible. Dans les Actes des Apôtres, chapitre 20, les versets 7e et 12e. In the book of Acts, chapter 20, verse 7. Actes 20, 7, 12. Acts chapter 20, verse 7 to 12. Je vais lire pour vous en français. I will read in French for you. Et Pasteur Londy, bien sûr, va lire pour vous en anglais. And Pastor Lundy will read in English. Actes 20, 7, 12. Le premier jour de la semaine, nous étions réunis pour rompre le pain. Paul, qui devait partir le lendemain, s'entretenait avec les disciples et il prolongea son discours jusqu'à minuit. Il y avait beaucoup de lampes dans la chambre haute où nous étions assemblés. Or, un jeune homme nommé Eutychus, Eutychus, qui était assis sur la fenêtre, s'endormit profondément pendant le long discours de Paul. Entraîné par le sommeil, il tomba du troisième étage en bas et il fut relevé de mort. Verset 10. Mais Paul, étant descendu, se pencha sur lui et le prit dans ses bras en disant, Ne vous troublez pas, car son âme est en lui. Verset 11. Quand il fut remonté, il rompit le pain et mangea. Et il parla longtemps encore jusqu'au jour, après quoi il partit. Le dernier verset, verset 12. Le jeune homme fut ramené vivant et ce fut le sujet d'une grande consolation. Acts chapter 20, verse 7 to 12. On the first day of the week, we came together to break bread. Paul spoke to the people and, because he intended to leave the next day, kept on talking until midnight. There were many lamps in the upstairs room where we were meeting. Seated in a window was a young man named Eutychus, who was sinking into a deep sleep as Paul talked on and on. When he was sound asleep, he fell to the ground from the third story and was picked up dead. Paul went down, threw himself on the young man, and put his arms around him. "Don't be alarmed," he said. "He's alive." Then he went upstairs again and broke bread and ate. After talking until daylight, he left. The people took the young man home alive and were greatly comforted. Amen. Je vous prie, bien-aimés, de vous asseoir. Merci bien. I pray that Je vous you please remercie, stand. Pasteur Londy. Que Dieu te bénisse. Le titre de ce message d'après-midi, The title of this message this afternoon, c'est Avec Jésus, with Jesus, la vie triomphe de la mort. Life triumphs from death. Avec Jésus, With Jesus, la vie triomphe de la mort. Life triumphs from death. Bah, attendez, avec Jésus, With Jesus, la vie triomphe de la mort. Life triumphs from death. Luc, In Luke, se otè de liv. Luke is the author of two books. Nan lan 70 e 85, In the year 70 to 85, Evanjelis Luc, medsen de pwofesyon, the evangelist Luke, he was a doctor. Suiv apot Pòl jiska son matir. He followed Apostle Paul. E apot Pòl, lè l rive pou Bondye kite sa fèt, Apostle Paul, when he allowed God to let, yo dekapite. They amputated him. Yo trennen l. They dragged him. Apot Pòl, predikatè. The Apostle Paul, who was a preacher, Lè yo di apot, when they said apostle, sa vle di yon moun k ap pataje la parole de Dieu. It says of someone who is sharing the word of God. Li pwopaje lafwa kretyèn. He has faith. E se moun ki anvwaye de Dye. And he's a sent by God. Se pa moun ki fè l. That's no one's doing. E nou konnen sa apot Pòl te ye avan ke l te petri anba Jezi. We knew what Apostle Paul used to E kèlkeswa sa w ye, Whatever you are, kèlkeswa moun ou ye, whoever you are, ou mèt te medsen, you may be a ou mèt te doctor, avoka, you may be a lawyer, ou mèt te enjenyè, you may be an engineer, ou mèt te moun k ap bale lari. You could have been a janitor. Devan Bondye, pa gen moun sa yo. Without God, there's no such Ou mèt te fè sa w vle. Whatever you do, Lè Bondye rele w, when God calls you, ou pa gen kote w ka ale. There's nowhere that you can go. Paske Bondye nou an, Because our God, mwen wè nou konn ap fè enteresan. Sometimes we are. Lè Bondye ban m libreman, When God gives me the li di m bay liberty, libreman. He said, give liberty. Li di m pa fè chich a levanjil la. He said, do not be. Si m te ka fè chich, If I could m t ap kenbe l pou kont mwen. I could have kept it Men levanjil la pa pou mwen. But I keep it. Li se pou Bondye. It is for God. Amen. Avec Jésus, la vie triomphe de la mort. With Jesus, life triumphs from death. E nan dènye vwayaj Pòl In the last trip from a Paul Jérusalem, to Jerusalem, a Troas, to Troas, nan premye jou, on the first day, nou ta etone pou nou wè yo konn fè gwo sèvis nan premye jou ki è dimanch. You could have been surprised to see that they have a lot of big service. Si se advantis, If it's an Adventist, y ap di w samdi swa. It would have been on Saturday night. E pa pran m mal lè m di w sa. Don't take it back. Paske Labib pa janm bay manti. The Bible doesn't lie. Yo rasanble ansanm They gathered together pou yo rompre le pain. To break bread. Fò m di w an pasan, rompre le pain veut dire To break bread, it means corps de Christ est brisé. That the body of Christ is Lè w nan levanjil, When you are in se pa gospel, ti zafè. It's no such thing small. Ou mèt te nan gouvènman, You could have been in government. Levanjil pi gwo. God, the gospel. Amen. Fò w konn ki moun ou ye lè w nan levanjil. You need to know who you are in the Fò w konn ki jan pou e manye kò w nan levanjil. You need to know how to behave in Ou pa ka menm jan a lòt yo. You cannot Amen. be like others. Se pa enteresan w fè, non. You're not being Se Jezi ki di w, Jesus told lè w avèk mwen, when you are ou with gen yon jan w mache, There's a ou way. gen yon jan w dòmi, ou gen yon jan w leve. Nan travay la fò w gen yon egzanp. Nan lekòl la fò w gen yon egzanp. Amen. E sesi, apot Pòl Apostle Paul, te fè menm bagay la. He did the same thing. Aprè l fin pèsekite legliz de Dye, After being persecuted, Jezi di, m ap fè w wè mwen gwo. Jesus said, M ap fè w wè mwen gen pouvwa. I will let you know who Li I am. frape misye sur la route de Damas. He knocked him up in Damascus. Epi misye tonbe avèg. And then he became blind. Kounye a misye wè l an afè yon towo pi gwo pase l. Then he comes to someone bigger than Paske him. pa gen moun ki te pli enfliyan a sèt epòk There's no one who was in a Jérusalem ke Paul. Jerusalem than Paul. Se yon nèg ki jwif, He was a Jew. se yon nèg ki women. He was also a Kèlkeswa kote w pase, Wherever you go, ou pa ka mete nèg sa nan prizon. You could not Paske li tout ras. Because he's everything, always. Bondye jwenn mwayen. God found a way. Li di w se ou menm menm bezwen. He said, I want you, Paul. M ap di w yon bagay. I'll let you know this. Nan disiplin espirityèl Bondye, In the discipline, yon timoun 7 an, se li ki pou preche levanjil a yon timoun 7 an. A 7-year-old can preach another. Yon jèn, A young, se ou pou al preche jèn yo. Another young person can Gen langaj ke w genyen, whatever language you have, mwen pa genyen li. That I don't Se ou pou rale yo mennen ba Bondye. You can bring them to E si w pa fè l, Bondye ap fè w wè l ap fè w fè l. And if you don't do it, God Mwen will. pa di w sa pou pè. I'm not telling Mwen you di w sa pou m egzòte w. I'm telling you to Mwen di w sa pou m exhort you, ankouraje w. to encourage you. Nan premye jou semèn nan, On the first day of the week, misye pral montre w kijan Bondye sèvi avè l pi gran ke jan l te ye oparavan. He's gonna show you how God used them. Genyen, lè misye vini, When he came, se kòmsi se yon prezidan k ap pase. It was like a president. Tout moun swaf pou tande misye. A lot of people were thirsty to hear him. Nan chanm wot la, In the nan chanm, in the upstairs, nan twazyèm etaj la, in the upstairs room, ya, gen anpil lanp. There are a lot of lamps. Et la lampe, And the lamp, ou les lampes, or the lamps, senbolize it symbolized la lumière de l'enseignement chrétien. That it symbolized the Ou light. dwe renmen limyè ke tenèb, byen si. You should love light more than the darkness. Men pandan Pòl ap wonp pen, While Paul was breaking bread, pandan Pòl ap pale bon bagay Bondye, while he was talking the good things of God, pandan Pòl ap defann levanjil de as he Dye, was defending the e se gospel, nòmal, se sa nou ye. It was normal. That's what we are. Kèlkeswa jan l rele nou, Even kèlkeswa ton ke l ban nou, whatever way that he nou gives us, sipoze fè egzakteman sa l mande w fè. We should do what he asks us to. E sa m renmen ak Bondye m nan, What I like about God, li ban nou premyèman yon sèl travay pou n fè. He gives us one work. Apre sa, n a wè tout lòt bagay yo. And we'll follow the others. Nan Matye 28, In Matthew 28, vèsè 19, 20, verse 19, 20, li di w konsa, ale he says to go, preche pawòl la, to preach the word, fè disip, disciples, epi kisa ankò, batize yo. And then baptize them. E lè yo vini kounye a, And then when he ou came, ba yo leson then you give them pou y al fè de mèm. the training. Se egzakteman, pa di m ke Don't say. Bondye mete apot Pòl pi plis pase w. Don't say that God puts Apostle Li Paul pa more fè than eksepsyon you. de pèsonn. He doesn't have any Li favoritism. sèlman bezwen ke w obeyi avèk sa l mande w pou fè a. He wants you to Paske l obey. konnen w pase tèt ou. Because he knows you more than you Li know konnen l yourself. ta pral pran apot Pòl. He knew that he was gonna get Apostle Paul. Gen yon jennonm, pandan ke apot Pòl ap preche levanjil, There was this young man while Paul was preaching. Misye chita sou pan fenèt la. He was Sou bò fenèt la. He was Li chita sou yon fenèt. He was sitting by the window. Nan twazyèm etaj nan chanm lan. On the third floor. Nan kominote a pou wè, sa m wè a Troas. What I see in Troas, Nan legliz primitif, in the primitive church, yo pran sa o serye. They take it very seriously. M pa konn se paske pa gen cell phone. I don't know if it's M pa konn se paske pa gen avyon. They didn't have any cell phones or Li te difisil pou airplanes. mache 40 jou. It was easy to Pou travèse yon lòt kote. to walk 40 days. Donk se nòmal, yo pa alèz menm, yo pa alèz menm jan avè nou. They were not that comfortable as we Gen are. enpresyon lè nou alèz, When we are comfortable, nou pa ba sa valè. We do not give it any M ap di nou bagay, frè byenneme. Let me tell you this. Mèsi Bondye ou alèz. Thank God that you are comfortable. Men toujou fè travay li. But always do his work. Kisa gen, oh, li beni m. He blesses me. Epi m bliye l. And then I forget all about him. Kot deal la? What is the deal? Ou pa konprann deal la? You don't know about the deal? Pou kote m te ye a? From where I've been. Kote Satan te mare m nan? Where I was bound by the Kote m t ap enemy. peche a? Where I was being Kote m t ap fè sa ki pa sa a? When I was doing Alò, wrong mete m things. clean. Li mete m pwòp. He puts me as a pure. Pou m pa fè chèlbè pou Jezi. Why shouldn't I be great unto God? Fè sa l mande w. Do what he asks of you. Paske lavi a triyonfe de lanmò. Because the life triumphs Avèk Jezi. over death. Pa gen anyen ke yon moun w ap fè. There's nothing that you're doing. Se pa Bondye ba w dwa sa pou fè. If God doesn't give you the Ou pa gen konesans pou preche levanjil. You don't have knowledge to preach Se sa k fè w wè legliz. That's why church, Kèlkeswa pastè a, whoever the pastor, dyak la, whoever deacon, yo toujou priye pou ou. They always pray for you. Lè w sou altè a la, When you are in the altar, ou pa ka di anyen vre. You cannot say anything. Si ce n'est que le Saint-Esprit. If it's not the Holy Spirit. Jennonm nan This young man, tonbe dòmi. He fell asleep. E nan dòmi. While he was sleeping. Sa nou pa konnen, lè Bondye ba yon moun enèji, When God gives you energy, l ap pran tout tan. It's gonna take all the time. L ap preche tout tan. He's gonna take all the time to Men kòm preach. Sentespri gen disiplin, But when God, because God w ap wè, menm si w wè m ap preche la, even if I'm preaching, m ap gade lè a. I'm looking at the time. Paske Sentespri gen disiplin lakay. Because the Men fò m ba w bagay la kanmenm. has discipline, but I have to give it to you. Li tonbe, nèg la mouri. The young man fell and he Eutich tonbe. He fell. Li mouri. And then he died. Si n ap pran twazyèm etaj kounye a, If we're taking the third level, m pa ka mezire. I cannot measure. Glance, But if I take a glance, that makes me understand twazyèm etaj pa. that the third floor is not. Twazyèm etaj, li wo. The third floor is high. E kèlkeswa moun ki tonbe nan twazyèm etaj, Whoever falls from the third ou pèdi moun sa. You would lose that person. Jèn gason an tonbe. That young man fell. Paske Pòl preche tout jounen, tout lannwit. Because Paul was preaching for a long time. E se pa fòt Pòl. It's not because of Paul's Fòk li fè travay Bondye a. Because he's doing the work. Li gen lòt kote pou l ale. He has other places to go. Fò l al preche lòt kote yo. He has to go elsewhere to preach. Li gen yon kòmandman nan men Bondye. He has a commandment from God. Li pa gen chwa. He doesn't have any choice. Fò l fè travay Bondye. He has to do the work, Ou mèt te pale l mal. Of God. Ou mèt te bare li. You could have, Ou mèt pa vle l pase la. You could have just Fò l al preche kanmenm. Bound him. He would have gone easy to preach. Anpil moun A lot of people, ap kritike moun legliz. They are criticizing other people in church. Moun ap dòmi. When someone is sleeping. Olye w kritike, Instead of criticizing, Sentespri fè w wè, the Holy Spirit allow you to see sèvant lan, sèvitè ap dòmi. That the servant or who is sleeping, Swa janti. Be gentle. Ba yo ti tap. Or tap them very gently, Epi l ap leve. And then they will get up. M pa ka pa ba w verite. I have to tell you the truth. Gen twa zanj la. I have three angels here. Lè m sot travay, When I come from work, m pa wè dòmi, fò m vin legliz kanmenm. I don't see sleep, but I have to go, come to church because the enemy made me to know Dòmi pa anpeche m pou m vin legliz. That sleep is not gonna prevent me from coming to church. Gonfle sou kont nou? But who's gonna help me not to? Twa zanj ki avè m yo. But those three angels with me, gason, pi fi m. My wife here and the two young kids here, they have a way of knocking me off. Si m wonfle la, m pa bezwen mikwo. Because if I'm snoring, I don't need a microphone. Pandan m ap fè travay Bondye tou, While I'm doing the work of God, they're also sèvitè Bondye. They're taking care of the servant of God. Lòt, pa kritike. Do not criticize. Fè moun nan konprann. Nou pa konn sa l genyen, nou pa konn ki maladi l genyen. Let them know you don't know what's going on with them. Gon maladi ki rele. There is a sickness, a disease. Yon sendwòm li ye. It's a syndrome. Sleep apnea. It's called sleep apnea. L'apnée de sommeil. It's called sleep apnea. An fransè, l'apnée de sommeil. Sleep apnea. Sleep apnea. Ou konn sa l vle di? What it means is Trouble respiratoire. It means have trouble with respiration. Ou pa ka respire byen. You are not able to respire. Ou gon obstriksyon. You have an obstruction nan gòj ou in your throat ki anpeche è la ale epi respire. That prevents air from going when you inspire. Lè w respire è la, When you inspire, ou genyen yon bagay ki rejte. There's something that comes off. Moun ki fè chimi yo ap ban m bagay la byen. Whoever does M pa prèt la, m byen preche levanjil. Chemistry would know this. Gen obstriksyon pasyèl. There is a partial obstruction. Gen total. There is total obstruction. Lè w nan total, When you are in the total, ou pral depanse lajan. You're gonna spend money. Ou mèt te gen asirans. You may have insurance. Ou pral depanse lajan. You are going to spend money. Se sa k rive Yotich. This is what happened to Eutychus. Pa gen yon moun ki wè l. There was no one who saw this. Men tout moun ap okipe afè yo. Everyone was doing their own thing. Pa gen okenn konpasyon. There was no compassion. M ap di nou yon bagay, pandan ke While yon pastè sou chè a, a pastor is in the gen moun ki pou sa pou kontwole disiplin legliz la. There are people who are here to control the discipline of the church. E si w wè moun sa li angaje, If that person is busy, ou gen dwa tou ede l. You need to help them out. Pou pa gen bwi legliz la. So that there will not be any noise or people sleeping. Satan renmen sa. Because the enemy loves this. Se pa sleep apnea sèlman. It's not apnea. Satan renmen sa pou l disturb. Satan loves to disturb. Li pa ta renmen w tande levanjil. He doesn't want you to hear the gospel. Paske si w tande levanjil, Because if you hear the gospel, ou aksepte Jezi. And you accept Jesus, Travay la ou pral fè l deyò. This work you will do it elsewhere. Ou wè konbyen moun w ap rale nan men Satan? There are people that you're drawing from Satan. It is normal for you to sleep. Faktè sleep apnea. The factor of sleep apnea. Depi w ap wonfle. If you're snoring, yon moun pa dwe wonfle. You must not snore. Depi w wonfle, If you snore, ou gen poz respiratwa. You have a respiratory problem. Ou w ap toufe. If you are Short of breath. Short of breath. Ou fatige. And if you're tired, Bouch ou sèch. And then you have a dry mouth, you're always drinking. Menopòz, medam yo, menopòz. Menopause, women. Obezite, men pwoblèm nan. Obesity. Ou antrave. You're in trouble. Se sa k mennen sleep apnea. That's what caused sleep apnea. Nou pa konn sa Eutychus te gen. We don't know what Eutychus was facing. Misye tonbe, l mouri. But he fell and died. Eutychus, by the way, Eutychus, li vle di ere. It means happiness, chanceux, or chance, or person who's lucky. Tonba, Paul, Paul, lè l wè sa, menm lè l te sou chè a, li t ap pale avèk yo. When he was in the pulpit talking, Li ta di, m ap bay levanjil, yon moun al degaje w. He could have seen that I'm preaching, Men Sentespri Bondye fè Paul wè, but the Holy Spirit allowed Paul to see pa menm gen moun ki enterese de nèg la k mouri a. There was no one interested in the guy. Paske ta dwe gen plizyè moun. There should have been others. Se Paul ki pou ta di sa k genyen. Paul should have said, "What happened?" Sentespri transpòte Paul. Paul was transported by the Holy Spirit. Desann de twazyèm etaj la. To get down from the third level Sou concrete la. To the concrete. Li pran jennonm nan. He took the young man. Epi li panche sou li. And then he leaned on him. Kèlkeswa ou an afè a yon sèvitè Bondye. Whoever servant of God that you are dealing with. Kèlkeswa sèvitè, sèvant Bondye a nan pwoblèm. Whatever the servant that has problem, Li gon pawòl a Bondye kanmenm. He has a word with God. Depi w ap sèvi Bondye. If you are serving God, Premye kontak ou. Your first contact Nan tout sa w bezwen fè. In all things that you do Avèk Bondye. With God. Sa vle di Paul te an kontak ak Bondye. Paul was in contact with God. Li vini sou nèg la byen vit. He came to the young man, Jèn gason an, Eutychus. Eutychus. Epi, moun yo, e kounye a. And the people, Y ap prete atansyon a moun nan k mouri a. It was then that they were paying attention to them. Ann nou priye Bondye pou nou pa neglijan. Let's pray God so that we're not negligent. N ap pèdi anpil moun. We will lose others. Akoz nou menm. Because of us. Neglijans peyi. Negligence. An nou, se yon bagay ki pa bon pou nou. It's not good for us. Lè nou wè yon bagay nou ka fè. Something if we see that we can do, Ann nou fè l pou glwa Bondye. Let's do it for the glory of God. E si nou pa ka fè l, And if we cannot, rele yon lòt moun pou fè l. Call another person to do it. Paul pa okipe pèsonn. Paul didn't pay any attention to others. Piske l te abiye du Saint-Esprit. Because he was clothed with the Holy Spirit. L ale sou ti jèn gason. He went to the young man. Epi, And then, li di l, ou pa bezwen pè. He said, "Do not be afraid." Nanm nan sou li. Because his soul is on him. Daprè la teyoloji tradisyonèl, According to theology, yon nanm ki kite kò a, someone who leaves the soul, li mouri. They die. Ou p ap jwenn san nan kò l ankò. You're not gonna find any blood in them. Ou pa bezwen doktè pou konn bagay sa, ou pa bezwen You don't need to be a coroner pou konn bagay sa. doctor to know that, or coroner. Lik! Luke. Sonje byen, se yon medsen pwofesyonèl li te ye. Luke was a doctor professionally. E se yon temwen okilè. And he was also a witness. Li te la avèk de zye. He was there with Pou l wè sèn nan k ap pase. To see the scene that was going on. Li bezwen prete atansyon byen. Tande, yon doktè pwofesyonèl. A doctor professionally. K ap swiv sèn nan. Who was following the scene. Ki t ap mache avèk Paul. Who was walking with Paul. Ki ap wè atitid gwoup la. Who saw the attitude of the people. Ki wè ki travay ke Paul ap fè. Who saw what kind of work that Paul was doing. Se sa k fè l fè w konn sa. That's why he allowed us to know this. Pozitivman. Positively. Li wè ke nèg la te mouri. He saw that the man had died. Lè y ap rakonte yon pakèt pawòl anpil, tripotaj, yo pa konn anyen sa k ap pase. When they were saying a lot of stories, Jezi. Jesus. Di, retirez-vous. He said, "Come out." Car la jeune fille n'est pas morte. The young woman is not dead, Mais elle dort. but she's sleeping. Tout moun ki dote de Sentespri, A lot of people doubt lè y ap resisite yon moun, that when they are e m pa prale pi lwen, e pa zonbi, m pa pale de zonbi. I'm not talking about zombies. Zonbi pa mouri. Ghosts are not dead. Lè yon moun mouri, se ou wè yo di l tounen zonbi, li pa t mouri. When they said that a person, Men lè nanm nan sòti sou ou, pa gen moun ki ka remete l ke Jezi sèl. Only Jesus can allow. Fè atansyon, dyab la rize. The devil is a liar. Se vre gen zonbi. It's true that there are ghosts, zombies. Yo gen dwa fè yon bagay, yo fè ou, w ap respire anndan, ou pa mouri. They may cause that you are inspiring inside, but you're not dead. Men lè w wè nanm nan sòti, But when the soul se sèl comes out, Jezi ki pou ba w dwa pou resisite w. Only Jesus can give you the right to resurrect somebody Men sanble-t-il, Bondye m nan, pa sanble-t-il, Bondye m nan, My God, lè l fè yon bagay, when he does something, li trase yon egzanp pou ou, he puts an example. Li voye w al fè li, He calls you to go and do it, but he doesn't allow you to be by yourself. Paske gen bagay ou p ap ka fè vre, se li ki pou ba w pouvwa pou fè l. A lot of things that you're not able to do unless God gives you the power to do it. Jezi di nan Jan 14 vèsè 12, Jesus said in John 14 verse 12, En vérité, en vérité, Truly, truly, je vous le dis, that I tell you, celui qui croit en moi whoever believes in me, fera aussi les œuvres que je fais. They will do what I have also done. M pa janm konnen Jezi di yon bagay sa pa fèt. I've never seen that Jesus said something. M pa konn se paske m kwè nan li twòp. I don't know if it's because I believe in him too much. M pa konn si w wè li menm yon lòt jan. I don't know if you see him Men m pa janm wè l di yon bagay ki pa fèt devan m. But I've never seen something that he says that has not been done. Pa gen anyen ke Jezi pa ka fè. There's nothing that Jesus cannot do. Labib di nan Jan 5, 21, The Bible says in John 5 verse 21, Comme le Père ressuscite les morts, just as the Father resurrected the dead et donne la vie, and give life, aussi le Fils even the donne la vie à qui il veut. The Son gives life to whoever he wants. Devwa nou, Our duty preche levanjil la, is to preach the gospel. Li Labib ou, It's to read the word. Priye. And to pray. Epi rès la Bondye ap fè l. And the rest God will do. E gon bagay Satan renmen, lè l wè, When the devil sees lè l wè ke ou fin fè travay la, that when you do the work, ou konnen lòm renmen sa, ou renmen glwa. People like glory for themselves. Ou gentan bliye se Bondye ki ba w pouvwa pou fè l. And they forget that it is God that gives them the privilege to do it. Oh, I am. Oh, je fais. Oh, I do. Je peux. Oh, I can. Se Satan ki fè w di sa. It's the devil that caused you to say. Lè w fè yon bagay o non de Jezi. When you do something in the name of Se ba l glwa. Jesus, it's to give him glory. Sonje byen, m te fèt, m pa t konn pale byen. Remember when I was born, I didn't know how to talk well. Tout moun pale. Tout timoun aprann pale. People, every kid learns to talk. Lè Seyè a di, a laj de 6 an, se lè sa m ap fè w pale. When Jesus said that when you are 6, I'm gonna make you to talk. Mwen ka di m se yon gwo oratè, m se yon moun ki pale anpil. I'm of someone who loves to talk. Kounye a, se mande m ap mande Bondye pou l ede mwen ranje pale anpil la. Now I'm asking God to stop me, to help me out. Se sa fè kèlkeswa ou wè pitit ou nan yon sans. Even if you see your child, Pa ba tèt ou pwoblèm. Do not cause yourself to be troubled. Priye Bondye. Pray to God. Priye Bondye. Pray to God. Se devwa w. It's your duty. Pa gen anyen ou ka fè. There's nothing for you to do. Sonje byen li di w konsa ke. He said to us, Menm jan papa m gen pwisans lan. Just as my father has power, and I have also power, but it's when I want to. Bon, gade yon bòzò. Alon Bondye m gen. What a God that I have. It's when I want to deliver. Ou mèt fè sa w vle. You may do whatever you want. E m di w priye. Even pray. E m di w priye. And I say to pray. E m di w priye. And I say to pray. Men se lè m vle. But it's when I want to. Ou konn sa m renmen nan Bondye m nan? What I love about God, Lè l delivre w, when He delivers li konnen ou kapab kenbe delivrans lan. He knows that you're able to sustain. Paske gen delivrans li ba w. There are some deliverance. Ou tèlman excited. You may be excited. Ou tonbe ankò. And then you fall back again. Ou konnen gen de bagay Bondye poko ba w, l ap ba ou l. There are some things that God doesn't give you. Mwen priye Bondye o non de Jezi, sa w mande a. I pray to God in the name of Jesus. Depi yè swa, vini la, l ap. ap ba ou l. Whatever, He's gonna give it to Men you. fè atansyon lè l ba ou l. But pay attention. Mande l pou l ede w jere benediksyon. Ask Him to help you to maintain it. Amen. Pou nou, For us, kretyen kounye a, Christians, kisa n ap fè nan legliz Bethlehem? What are we doing in Bethlehem Church? Gon kesyon de kominyon. There's something that's called communion Byen si, avèk Jezikri. With Jesus. Ann nou poze tèt nou kesyon, mwen Let's fini. Ask ourselves this. Èske n ap rete solid jan nou fè l la la? Are we gonna stay as solid as we're doing Oubyen n ap now? kite Satan wè sa nou fè a ase? Or are we allowing the devil to see Epi nou pa that kontinye? It's done and we're not gonna continue? Ou dwe pou swaf levanjil. You need to be thirsty for the gospel. Ou dwe pou grangou pou levanjil. You need to be hungry for the gospel. Ou genyen pou obeyi a Bondye la. You need to be obedient to God. M pral ba w sa k pase m. Let me tell you what happened to me Mwen menm avèk fanmi m kounye a. With my family. Nou nan yon peryòd. We're in a period. Se dènye peryòd nou ke nou ka la. That we can be here. Men nou di Bondye mèsi. We thank God. Paske li di si pou preche levanjil, If you need to preach, fò w konn levanjil. You need to know the word. Ou pa ka coward. You cannot be a coward. Ou pa ka yon complainer. Ou pa You cannot be a complainer. Kretyen pa complain. Lè konsa, lè w santi ke bagay pa mache, When you feel that nothing is mete yon working, kostim sou do w, al chèche deyò a. Pye pou w gen pye. If you have legs Ou gen ti konesans li ba ou a. And if you have knowledge, Jis mete yon kostim sou do w, di Seyè, mache ba w ki travay m pral chèche. Get dressed and then go out. Bondye renmen w fè yon pa. God wants you to take a step. Nou wè Paul, Paul, li fè egzakteman sa Bondye di l fè. He did exactly what God told him to. Paske Etich, Eutychus, li vin vivan. He became Menm moun alive. ki te abandone l yo. Even people who abandoned him. Epi pou wè Paul prale. Now that Paul is leaving, Mezanmi, se yo ankò kounye a ki kontan. Now it is them Jèn gason an who became happy for the young man ki vivan. Who is alive. Se vre l vivan. It's true that he's Nou kontan alive. vivan. We know that he. Men lè l te mouri, sa w te fè? But when he died, what did you do? Frè e sè byenneme, My brothers and sisters, veye priye. Be watchful and pray. Paske w gen yon ènmi, Because you have an enemy. Li p ap ba w inch. He's not going to give you an Paske li inch. konnen l deja pèdi deja. Because he knows that he lost. Men ou konn sa ki pi bon? What's better? Ou gen Bondye w la. That you have God. Sonje byen, Satan pwisan. Satan is powerful. Men Bondye tou pwisan. But God is all powerful. Gon nivo. There is a level. A kiyès ou ye? Ou dwe smart ase pou konnen a kiyès ou dwe ye. You need to be smart to know who you are with. Ou vle ak Satan? Do you want to be with Satan? Oubyen ou vle avèk Bondye? Or do you want to be with God? Men m ap di w chèche pou w rete ak Bondye w la. Amen. Find, seek to stay with Jesus. Nou di nan Sòm 143, We say in Psalm 143, nan 8c, 8c, Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher. Make me to know the way that I should walk. Jis mande l. Ask it. Lè w pa konn sa pou fè. When you don't know what to do. Ou konfi. And you're confused. Di l sa. Tell him this. Avèk Jezi, With Jesus, la vie triomphe de la mort. Life triumphs over Ke lapè Bondye avè w. May God bless you.